Sa k gen la? M la wi. Ou genlè gentan dòmi sou mwen la? A, m prèske dòmi, m prèske dòmi. Ah wè, m rele w at the perfect, Non men, vreman felisitasyon, hein, your show, se siksè sou siksè, wi. Success on success. Hey, we working, we working, n ap travay. Sa k gen la, kote w ye la, ou Miami? Miami, kole Miami. Oh, before I go, cheers, cheers, cheers. We're gonna cheers, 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 Doctor Love. There you go. Listen, I have few, m gen kèk kesyon pou bay, but bay basic yo ye. Paske ou menm m vle kòmsi pou pale avèk medam yo tou aswè an la, pou n konnen sa k ap fèt. So, Kadis, ban m di w, e m pa konnen ki your status, e, men kijan ou fè deal avèk being kòmsi on entertainer, epi avèk relasyon. Èske ou ka eksplike nou, èske, kòman ou deal ak bagay konsa? Bon, onètman, fò w date on moun ki pa jalou. Ok. Si moun nan jalou, that's a headache. So it's difficult. But I think that's me. I always date and end up in relationships with people that understand my lifestyle. So I kind of have that peace of mind. Jalouzi a ka la, wi, but moun nan pa ka anpeche w fè sa w bezwen fè. Konprann mwen? Ok. But li difisil. Se pa yon bagay ki fasil. E se pou sa. Ban m di w, m gon kesyon pou ou. Di m yon bagay, depi yon gason fè l, kòmsi li basically fè w pèdi tèt ou. Ou pa ka reziste ankò. Kòmsi yon moun ou pa konnen, ou wè moun nan, avan nou pale avèk moun nan, gon bagay moun nan di oubyen l fè, ou di, sa enteresan. On bagay, on bagay, kèt. Oubyen de bagay. Nenpòt sa li ye a, wi. Gade yon kesyon, Doktè Love. Ay, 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 koulè. Kesyon. Kisa m ta reponn la? Kisa yo fè? Kèt. M twonpe m wi la. Ok, listen, don't worry about it. Se konsa show a ye, si w pa gen repons, m ap poze w lòt kesyon. Nou gen kesyon ki pare pou ou. Bagay m anvi reponn yo, m pè reponn yo. Non, non, gade, gade, se show pa w li ye, ou ka fè sa w vle ladan l. Ale, we skip that question. We skip that question. Skip, pa gen pwoblèm. Next question for you. Ban m di w. Kijan, èske w twouve sa se yon pwoblèm? Pa egzanp, semèn pase. Yo di Kanis high as fuck. Zye m vrèman sanble m that high? Ok, e semèn pase, nou te gen Mati nan show a. Mati kòmsi vini kòmsi yon moun ki tèlman strong minded about what she want, kisa l vle. Gen anpil moun ki di konsa, ah, da, da. Kisa w panse? Èske kòmsi yon fi sipoze kòmsi rezève nan sa l bezwen nan yon gason, jis pou l ka jwenn yon gason, oubyen from the get go fò l di, men sa m vle? M panse ke gen defwa nou panse nou vle yon bagay epi se pa egzakteman sa n ap jwenn. Ou konprann mwen? Ou pa ka, w ap chèche yon prince charmant, but Prince Charming, thinking he's gonna be, what, faithful, loyal, good looking, rich as fuck, putting me in a nice house in a nice car. Nigga, that's not real. So we gotta come to earth a little bit. Kanis, time out, time out. We are 6,500, so se konsa li ye, every time we do a milestone, we do a screenshot. So screenshot time, let's go. All right, 2 more seconds. 1, 2, 3, let's go, guys. All right, we have it. Okay, so, èske w panse kòmsi yo, fòk moun nan, e go kòmsi lay back, pa vrèman, Yo, kè comment yo ap tuye m. Yo ap kanabis. Big up, Workers Kaz. Sa se yo. Yo, shout out everybody in this chat, man. I love you guys. Each and every one of you guys. Guys, se pa fòt mwen. Li minwi, depi 10 è m sipoze sou live la. M oblije fè yon ti fimen, se pa fòt mwen. Mesye! Ok, Kanis kraze sa. Bon, m di w. Ok, m gon kesyon pou ou. Ki rapè ayisyen prefere w? Rapè ayisyen, ah, yo pran m nan pyèj sa anvan. M p ap rantre nan pyèj sa ankò. Pa rantre ladan. That's it. Ou wè show a, nou pa egzije repons. Ou pa vle reponn, ou pa reponn. M p ap rantre nan pyèj sa ankò. Rapè prefere m, rapè prefere m, m p ap ba w manti do. Si n ap pale de rap, m renmen Wendyy anpil wi. Ok, Wendyy, Wendyy, pa gen pwoblèm. Non, Wendyy, M renmen Wendyy anpil wi. Chapo ba pou Wendyy. Ban m di w, e ki bagay yon moun ka fè ki turn you off? Yon bagay yon gason ka fè ki turn you off otomatikman? Mande m split on bill. Men kaka. Ah, si m pral manje, epi w ap mande m peye mwatye, like, oubyen peye, ooh, nanpwen bagay, nanpwen bagay mwen rayi konsa. Sa se lòt bagay, wi, but that's like, that's a given to me, like, and I've been on a couple of those dates. Big up Bob Doll, big up Bob Doll, e gitarist Gabel. Ban m di w, sa vle di si on nèg di w, hey, Kanis, ah, listen, lè ann soti, ann al fè on ti manje, men dèfwa, nèg la gen dwa pa kòmsi gen nan men l, an Pa gen pwoblèm non, si w pa genyen l nan men w, m pa gen pwoblèm, di m, cheri, gade, m pa genyen l kounye a, can you cover it for, I'd rather you tell me that than for you to look down and be like, all right, here's your half. Like, you know what I mean? Like, that's just like, you can be real, you know? Ah! Ok, sa vle di, nenpòt nèg k ap gade la la ki gen entansyon pou yo envite Kanis soti, pa mande l peye bil. Wi, men si w ap envite m soti ou pa ka peye bil lan, Fò w konnen alavans. Mennen m nan yon restoran, mennen m nan yon park. Vin ak yon ti boutèy diven. Mennen m yon lòt kote, ou pa ka, w ap, yon pakèt bouda won k ap pete kare, ou pa ka konsa. Ou pa ka mennen m nan restoran pou w pa ka peye. Si w ap mennen yon fi al nan yon restoran, se ou pou peye, ok? Guys, you have to be men. Ban m di w, kisa w panse, ah, maybe I have two more questions, but kisa w panse, kisa w panse e lè yon gason, pa egzanp, nou pran, te gen yon nèg talè k monte nan show an, misye di konsa, yo, m gen lòt fi k ap pale avè m. Kisa sa kòmsi di pou ou, kòmsi yon nèg ki upfront like that, ki tell you like it is. Is that a turn on or a turn off? That says what? That tells me what? Is that a good thing or a bad thing? Repeat what he does? Non, misye di konsa ke li gen plizyè fi k ap pale avèk li. Li rele pou yon ti dam, men li di, mwen menm m gen plizyè fi k ap pale avèk mwen. M pa gen pwoblèm, m te gen plizyè gason k ap pale avè m. Men kaka. Depi l ka pran, depi l ka pran menm repons lan tou, m pa gen pwoblèm. Non, m chaje gason k ap pale avè m. So, ou mèt gen tout fanm ou yo, just lè w avè m, it's my time. Me, I'm very straight up. When you're with me, it's my time. There's no sharing time. Lè w sou bò pa w, si nou pa nan yon relasyon, se kòmsi get to know each other, nou nan pwosesis sa de dating lan. Bon, m di w, èske Kanis dakò avèk open relationship? Non, m twò jalouz. Non, sa fò m onèt. M twò jalouz. M pa ka, I can't be in an open relationship. I can't do it. Bon m di w, èske ou nan koupe zòrèy moun tou, oubyen nan pike moun, oubyen tire yo? Non, m nan, I'm more the, I catch you and I escape in the middle of the night and you'll never hear from me again. Se wè w ap wè m sou entènèt. Mwen m pap fè w mal, mwen m pa Bondye, se pa mwen ki mennen w sou tè, m pa ka koupe zòrèy ou, m pa ka fè anyen, but best believe if I catch you, I'm a silent killer. I'll be out. My way out of the door. Men ban m di w non, m panse sa, it's a double standard, right? Paske talè a ou di konsa ke ou pa yon nèg ki jalou, men ou jalouz. M pa konprann sa. Eksplike m sa. Ok, m ap eksplike w li byen. Thank you. Men de bagay diferan yo. Mwen menm m se yon atis, right? Flavou se yon atis tou, non? Ou al nan studio. Sometimes. Lè w al nan studio, konbyen fanm ki gen nan studio avè w? M ap pale w moun k ap travay, moun k ap travay. Bon, sa depan ki studio li ye. Sa depan kòmsi ki anviwònman li ye, dèfwa gen, dèfwa pa gen. Majorite se? Gason. Ok, so mwen menm mwen se yon fanm, ou konnen lè studio yo fonksyone se nan mitan nwit, konnen fò w travay di pou rive kote w vle rive a. So, ou pa, m pa ka avèk yon nèg, yon gason k ap fè jalouzi pou lòt gason, m pa ka di l m pral nan studio a Flav pou l ap di m pa vle w nan studio a Flav a minwi. Ou konprann mwen? Fò l fè m konfyans. But, nan sans m t ap pale nan. Men, e si se li menm? Ki di li pa nan studio avèk. M pa gen pwoblèm. I'm not jealous like that. But an open relationship, ou konn sa open relationship lan vle di? Sa vle di, jodi an ou di m, ou pral dòmi kay lòt mennaj ou. You got me fucked up. You got me fucked up. Genlè, bagay sa yo fèt deja, eh. You got me fucked up. Kanis, Kanis, poko zanyen. Nou a 7000 moun, Kanis, 7000 moun. Screenshot time, screenshot time. 1, 2, 3, let's go. Fò m ouvè, fò m ouvè, fò m ouvè zye a. Ah, screenshot, ok. So, pale avè m. So, ok. So, ou di konsa ke moun nan, ou di konsa ke ou pa ka, m pa ka nan open relationship. It's not meant for me. Like, pou w ap di m ou w ap sòti a madanm sa, aswè a pa avè m, oubyen ou pral fè m, non, mwen, m pa, come on, get the fuck, sa m ye la. M se yon moun fou. Sa vle di, ou pa negosye. Ou ka, Doctor Love, ou ka nan open relationship? Non, but I can't because I'm a married man, m marye deja, so sa bagay sa pa fèt pou mwen, e pou moun ki single yo fèt. M vle di w nan. Men, si avan m te marye, m jwenn yon moun, moun nan vle nan open relationship, nou ka pale. Ou sa m vle di w lan, men kòm yon nèg marye, m pa ka nan open relationship anymore. Ou sa m vle di w lan? So, my next question to you. Èske yon gason janm cheat sou ou? Wi. Ok. E, men ki, èske ou te rete ak moun nan, oubyen ou te ale, sa k fèt menm? E, wè, m te fè yon ti kouri. Men m te tounen. Ou te fè yon ti kouri? Wi, men kaka. Men kaka. M te tounen. Ah, premye fwa yo fè w sa, bagay sa tèlman fè w mal, ou oblije pran yon desizyon. E mwen, nan plas pa m, mwen te tounen, m tounen, m ale, m kouri, m kite kay, m tounen. Just pou m make sure that that's still my nigga. You know what I mean? Like, I have to make sure, like, I can't just let it go like that. So, yeah, I came back, but it wasn't worth it. I realized, ladies, if your man's cheating on you and you know, if you can't deal with it, if you can't face the fact that it's gonna keep going, leave early. Don't waste your years. Ouf, ouf, wè la, m santi w ap byen pale pou medam yo, wi. M santi w ap byen, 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 byen pale pou medam yo. So, al di la, medam, nou tande Kadis byen. Men ban m di w, I have one final question for you. One final question, apre sa, you can plug in whatever you do, whatever you have going on, because that's part of the show as well. Ban m di w, long distance relationship, èske ou dakò avèk sa? Well, I'm in one now. Men kaka. M pa menm mande w si w gen relasyon. Dayè, I promise you, we weren't gonna talk about kòmsi nou pa t ap pale de relasyon, pa vre? I'm in a long distance relationship now. It's like, karantèn nan ki fè m sa. So. Ki kote moun sa ye? Paris. Oh, oui, oui, voilà. Mon amour, celui-là, ce type-là, là. Konbyen tan nou gen ansanm? 1 an. 1 an, Plis. Wow. Li ayisyen? Li difisil, wè. Ok, that's good, that's good. Ayisyen. E ki jan nou te fè meet? How you guys met? Ayiti. An Ayiti. But, m panse ke pati ki pou rantre, pou tounen sou konvèsasyon long distance la, bagay sa pa fèt pou mwen. Bagay FaceTime, kiss me through the phone, vin bizou, bizou, tu me manques, je te manque. What the fuck, man? Men kijan ou jere sa pou le moman la menm? M pa fè anpil tan sou telefòn, m pa fè anpil tan sou FaceTime, men m rele l 10, 15 fwa pa jou. Ou konprann mwen? Quick, hello, tu me manques. Ouf! Bondye fè tout moun an konfinman. Tout moun an konfinman. Appelle-moi. Wè, pa menm gen bezwen mande pou FaceTime, se just rele FaceTime dirèk. Bon, ok, m gon kesyon, paske nou gen, we only have 7,000 people k ap gade nou a minuit et demi du matin. Pa gen anpil moun la. Sèlman 7,000 moun k ap gade nou. Yo, shout out all 7,000 people that are in this chat, guys. Sa k ap trip sou mwen yo, sa k p ap trip sou mwen yo, sa k ap trip avè m yo. Yo, Doctor Love, thank you for receiving me on this. Menm si nou poko fini, m ap just di tout moun mèsi anpil. Bon, m di w, I have, se ou ki te di bay relasyon sa oblije bagay. So, èske that's the first time ke m konnen Kanis nan relationship? I've never heard of it. Well, I don't talk my details, honestly. Like, people don't really, unless you're my close friend or you're part of my circle, you don't know what I'm going through or like what I'm living. But, ah, nou nan Doctor Love Show. Fò m onèt, m pa bay manti. Fanatik mwen konn sa, tout fanatik ki la. You guys know I can't lie, so. Men kaka. Yeah. Long distance relationships suck. Ok, I have, ban m poze w sa, sa trè enpòtan. E, lè pa egzanp, ou nan relasyon, ou di privacy, kijan, how important is privacy for you nan relasyon? I think it's super important. I think it's very important to have your, especially as a public artist. I think, like, fò m ka fè diferans ant Niska ak Kanis. Konprann mwen? Ok. Fòk mwen gen vi prive m, epi, menm si Kanis ap single pou rès vi l. Ou sa di Kanis p ap janm gen moun, men Niska ap gen moun nan vi l. No, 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 I'm dating my, no, Kanis, in that sense, like, I'm just, Kanis is my alter ego, you know what I mean? She's the freak. She has fun. She's the one that can talk about everything from love to gangster shit to sex to whatever it is on music, you know? So, but me, my person, Niska, I've been in relationships. Most of my career, I'm in a relationship. You know, most of you don't know, but now you know, I'm being honest. That's good. That's good. You know what? Listen, this means a lot paske yo, that's the first time that I've known or I've seen you open to the public. M pa konnen si se paske ou kay Bob Marley an, m pa konnen si se paske, m pa konnen si se. E pa Flav, e pa blaze, m ap blaze mwen. Ok. Non, but m mande paske yo, you very open. Say, yo, I like that, I like that. But listen, like I said again, man, show a se show pa w li ye. Thank you so much paske ou te reponn a l'appel. E m apresye vibe lan. It's always a good vibe talking to you. It's always, It always is. It always is. So it's always a good thing. So, listen, anything you're working on, ki dènye bagay w ap travay sou yo la, pou, you know, music, whatever you know you have going on, what is it? Ah, yo fè m kòmanse pale franse, m tonbe nan tutu tutu franse. So, I'm working on a French album right now, a bunch of French music starting to come out very soon, through Columbia and that whole deal in France. And English music, e plis mizik an kreyòl tou. So, m ap amize m, bon manti, this is, believe it or.